Ey, talè, talè, talè. Poukisa timoun ki toujou premye nan klas yo pa souvan vin pi rich? Jodi a, nou pral mete sa anba loup. Hello tout moun, non pa mwen se Stephens, jodi a m ap prezante w Anba Loup. Nou tout konn sa, nan chak lekòl gen youn ki toujou premye nan klas la. Bèl nòt, bèl kanè, elèv modèl. Men, si w gade byen alavni, se raman se yo menm ki toujou devni milyonè, antreprenè, oswa ki vin rich. Poukisa? Èske leson lavi pa menm ak leson matematik, chimi, fizik, tousa? Ann ale pi fon. Lekòl pa fòme richès, li fòme obeyisans. Lekòl tradisyonèl mete aksan sou règ, sou repetisyon ak egzekisyon. Men mond lan ap bay plis valè sou kreyativite, sou risk ak inisyativ. Elèv ki te konn premye nan klas yo konn vin twò strik avèk pwòp tèt pa yo. Yo pè fè erè, tandiske moun sa yo rele move elèv, yo pa pè fè erè, yo pa pè eseye, dayè yo pa gen anyen y ap pèdi. Pa gen yon klas pou aprann ou fè lajan. Lekòl pa ansenye w kijan pou fè kòb, kijan pou envesti, kijan pou devlope pwòp biznis pa w. Sa ki vin rich yo, yo souvan se moun ki reponn a yon pwoblèm, pa moun ki antre nan jwèt la. Premye nan klas yo, yo souvan ap chèche travay, men yo pa kreye travay. Social entèlijans plis pase nòt pafwa. Se pa moun ki pi entèlijan, men moun ki pi byen konekte, ki gen lidèchip, vizyon ak kapasite pou jere moun. Richès pa souvan swiv diplòm, li swiv kapasite pou kominike, negosye ak enfliyanse lòt moun. Premye nan klas ou se pa yon move bagay, byen okontrè. Si lekòl pa fè w prepare w pou lavi, ou ka premye nan nòt, men w dènye sou lis siksè a. E ou menm, èske w kwè yon nòt lekòl ka defini siksè? Èske w panse moun ki vin rich yo, se plis chans ke yo genyen, oswa paske yo te rebèl? Ban m repons pa w la nan yon kòmantè.